wi. Ok. Manm kabinè. Yo mete manm kabinè. L'autorité contractante engage qu'il accepte à titre de membre cabinet de la direction générale. Manm kabinè. Dakò? Nou genyen, sa yon ti bagay piti li ye, sanble mwen gen anpil paj. Charles Level Joseph. Charles Level Joseph. Charles Level Joseph ki gen yon kontra de 100 000 goud. Bon, sa son ti apèsi, pa vre? Men m pral ba nou lòt bagay toujou, m ap montre nou pou yo pa panse sou blag. Men m gen dwa poko fin ba nou tout sa, paske m p ap gen tan. Paske se yon bagay, se e la m pral mennen batay la nèt. Wè tout non moun sa yo, ke l te souse Pi Willy, lòt moun, etsetera. Nou konnen nou pa t ap souse Pi Willy a. M ap vin ak tout bagay yo. Sa e tout enfòmasyon m gen, gen tout nèt. A enfòmasyon m genyen la, yo panse se rans m ap fè avè yo. Nan peyi, yon peyi nan kraze. Yo fè komès nan bwat leta yo tou, mèt kare. Pa gen konn sa k gen. Men, sa e tout bagay m gen enfòmasyon de yo tout. Yo panse se sou blag mwen ye avè yo. Yo panse se sou blag mwen ye. Men, ok. M pral montre nou bagay ki pi rèd. Ok, sa se 2 veyikil. Yo, FNE fè, bay fo bagay, veyikil sa yo pa an fonksyon, men tout kontra yo. Wè li? Mwen, n ap wè 2 veyikil. Mande yo poukisa yo pa an fonksyon, sa vle di sanble mach a, pasasyon mach a te mal fèt. Nou wè yo? Tout moun wè. Pou moun pa panse ke, m ap vin ak tout detay nèt pou nou yon lè. Pa lontan. Ok, men, pa lontan. Pa gen moun ki pa, nou voye tire m. Bon, tout moun gentan, nou voye tire m, nou voye ka tire m, nèg FNE yo. Bon, peyi a gentan konnen nou bezwen tire m. Bon. Mesye! Hey! Men manman koze a. Gen dosye toujou, mèt Caleb? Kote, non, non. Mezanmi, dosye, pa dosye. Mèt Caleb, bay kèk moun non. Mèt Caleb, tout pran son, pran ton, tout peyi a avè w. Mesye, mesye, apre mach la, m ap kraze peyi a, se. Ban nou kèk non, Mèt Caleb, ban nou kèk non. Ban nou kèk non. Ok, ban m ale, m ap bay non jounalis, m ap bay kèk non, ok. Wi, ban nou kèk non. Mwen genyen pèyman pou la supervision des travaux de réhabilitation de lycée Thomas Madiou et l'école nationale Dame Marie. Fim konstriksyon an se SCAF, SCAF Enjenyeri, SCAF Enjenyeri. Yo bay misyon, wè nimewo chèk la se 741 121 FNE. Misye touche yon ti pousantaj, petèt 3 pousan toujou, ki se 3 milyon e kèlke. 3 pousan, ou di ki ekivo a sa, Mèt Caleb? Konnen monchè, sa se monnen monchè. Sa di m la. Sa son monnen. Mèt Caleb, Mèt Caleb, ban nou kèk jounalis non. Mesye, ok, bon tonbe sou lòt, ok. Mwen te sou la. Paiement de 30% pour les travaux de réhabilitation de l'école communautaire Baie d'Orange. Moun Baie d'Orange yo, wè, m gen dwa pa ka tonbe sou li ankò wi, paske ba yo m gen nenpòt 5 milyon, 10 milyon la, si m di l tou kenbe l nan tèt nou. Baie d'Orange, ok, komin Bèlans, 2 pousan a konte sou bagay, sou les travaux de réhabilitation, ok, montan. 10 milyon 897 mil, bon m pap ba yo kòb, se twòp. E se m ki bay. Se jounalis ki te katriyèm pouvwa ki te manje lajan. Paske jounalis yo menm, yo fè edikasyon, yo enstwi, yo fè pil bagay. Se FN k koz, jodi a Babekyou bandi. Se FN k koz, Ti Lapli bandi. Se FN k koz, tout nèg nan zam, nan, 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 tout nèg ak zam yo bandi. Se FN ki koz. Sa w di m la? Jodi a se FN k fè m pa ka mache. M pral bay non tout moun nèt, tout konpayi nèt ki pran kòb yo, gran nèg ki pran kòb yo, ki fè tout bandi sa yo pa, si te gen lekòl, èske yo t ap bandi? Si te gen lekòl pwofesyonèl, èske yo t ap bandi? Si te genyen sant pwofesyonèl pou yo t al lekòl, pou yo te gen pwofesyon, èske yo t ap bandi? Enben se FNE ki manje lajan yo. Ban non jounalis non. Lè w di se FNE ki fè n pa ka manje, ki fè gen bandi sa yo, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Paske FNE pa envesti kòb la nan edikasyon. Wè depatman Sidès, depatman Latibonit, lòt depatman yo, se rèl kay makorèl. M ap di pèp la pou m fini. Ke machin kraze m. Depi m fin bay non yo, tande. Depi m fin bay non yo, m bay kote pwojè yo fèt. N al gade, gon ekip direktè k ap rele m. Nou wè pwojè yo pa fèt, nou pa mache pran nèg yo. Bon mwen map fout retire kòm nan batay avèk nou. Bon m pa Mèsi. Nou te konnen w te renmen Moïse Jean Charles wi. Moïse Jean Charles? M konn renmen moun. E se a ideyoloji m mache wi mèt la. Depi nèg a ideyoloji m mache m pa konn renmen moun m renmen ideyoloji. Depi m pa, si w renmen moun, w ap toujou nan pwoblèm, monchè. Nèg la gen dwa te gen yon ideyoloji ou te renmen l. Men m pa t janm di ke m renmen yon nèg. Men lè w gade Moïse Jean Charles, se yon abolotcho, daprè sa komisyon detik Fanmi Lavalas e komisyon detik Pitit Desalin di Pè Amos. M felisite Pè Amos ki pran yon pozisyon de grandè. Lè l wè bagay yo ap mal mache epi l kanpe li di, etik, dewontoloji pa pèmèt ke. Mesye tande wè sa? Se tout bagay k ap fèt. Nou wè sa? Laprès, nou wè l. Pèmèt peyi a wè l pi byen. Non, sa se yon notifikasyon. Nou wè lapolis notifye. Nou wè lapolis notifye. Nou wè akize de resepsyon an DG a resevwa l. DDO resevwa l. Nou tout wè. Nou tout wè akize de resepsyon an pou may demen an. Nou konnen peyi a sou eta dijans. Mentnan, men akize de resepsyon. Konstitisyon di nou ka manifeste. Nou la, yo te di men fò nou notifye lapolis. Nou notifye lapolis depi 18 mas, men notifikasyon an, men kote yo ba nou akize de resepsyon. Tout moun wè l. Sa vle di nou pral fè tout sa nou gen pou nou fè demen pou nou soti. Pou nou soti. Tande wi. Dèlma 32, otowout Dèlma, nou pral Amerikèn pou nou al livre mesaj la devan BINUH, Juvenal. E m ap di otèl yo, sispann silvouplè mete nèg sa yo m tande ki pral kraze peyi a nan otèl pou y ap byen manje. Yon dènye bagay mwen vle di pou m fini, ey, tout mèg nou la nou konprann ke gen de bagay, depi yon bagay ap fèt fò gen kòb ki pou depanse, pa vre? Ebyen tande, ban m di nou, Konsèy prezidansyèl 7 tèt sa a, 7 koulèv avèk 2 gwo bwa, 2 gwo ponyèt, ou konprann? Lòt 2 obsèvatè, se 2 kòn konsa, yon kòn konsa, yon kòn konsa, men koulèv la epi 2 kòn. Ki bò yo jwenn kòb pou y ap gentan depanse tout kòb sa yo y ap depanse? Èske se nan bidjè leta a? Fò n poze tèt nou kesyon sa a wi. Ki bò kòb yo jwenn y ap depanse a, ki bò yo jwenn kòb sa a? Èske yo gentan gen yon bidjè? Yon bagay grav w ap denonse la, Mèt Caleb. Sa poko anyen monchè. Mwen menm pou bagay ok. Tout moun wè ke pou bagay FNE a m poko bay anyen. Mwen sèlman bay 2 kontra pa vre? Men m pral ba nou kiyès ki manje lajan FNE a e ki kote e pou pèp la mache pran. Pa gen avoka ladann tou? Tout moun. Menm ULCC ladann pa pral di anyen. Bon deklarasyon. Na gentan konprann. Peyi a k la. Tou kòm Jean Mona tou? Jean Mona jounalis eksperimante a? Oh! On jounalis eksperimante konsa w ap pale m de li, bon m pa wè non l epi w di m non m se yon jounalis eksperimante. Jean Mo m renmen w.